Alo, byenvni sou paj YouTube mwen an. Mèsi paske w enskri e mèsi paske w ap envite yon lòt moun tou. Ann ale, jodi an nou pral pale de kisa ou dwe fè kòm yon fanm ki marye, ki gen yon mari nan lakay, ki 3 bagay ke w dwe konnen pou kenbe maryaj ou pezib. 3 bagay ke w dwe konnen ki pou kenbe maryaj ou pezib. Ok, gen anpil fanm ki marye, men yo gen anpil pwoblèm nan maryaj yo, gen anpil bagay ki ka koz ou gen pwoblèm nan maryaj ou, men gen de twa ti bagay ke nou pral pale jodi an la ki ka ede ou menm. Twa bagay ke ou dwe konnen, ke m pa pral di twa, m ap di kat bagay ke ou dwe konnen lè w gen yon mari nan kay, ke ou dwe genyen kòm fanm ki pou ede w nan kay sa. Se 4 bagay yon gason bezwen. Gason bezwen respè. Ou mèt di yon nèg ou renmen l, I love you, I love you, I love you pa di pa mean anything pou yon nèg. Respè se nou I love you kounye an. Ok? Si w pat konn sa. Se respè ki se I love you pou gason. So depi w pa respekte yon nèg, li pap okipe w, li pap prete atansyon avè w, paske gason renmen respè. Dezyèm bagay yon gason bezwen, Se manje. Ok? Gason bezwen manje, li bezwen manje pou kò l, byolojikman, pou, you know, pou kò a bon. Li bezwen manje tou pou l ka viv. Menm jan nou tout nou bezwen manje. Twazyèm bagay yon gason ki marye avè w bezwen, li bezwen sèks. Gason pa viv san sèks. N ap fè yon ti detaye sa yo. E katriyèm bagay lan se peace of mind. Ou sipoze bay nèg ou peace of mind. So, gen anpil fanm pafwa ki di, ah Daphné, sa w ap pale konsa, ebyen ann fè yon ti pale de sa. Respè. Menm pou moun ki kwayan yo, ki li Bib lan, li di w, mari renmen madanm ou, madanm respekte mari w. Respè. So, ou te mèt ap di yon gason I love you soti jodi an rive jouk tan w mouri, depi w pa respekte l, li pa kè, paske se respè l bezwen, se sa ki fè gason an santi l byen, se respè li ye, ou dwe respekte nèg ou. Dezyèm bagay ke yon pakèt bann fi pa vle fè, bay nèg nou manje. Mezanmi, gen anpil nan nou, nou pa vle bay nèg la manje, nou gon zanmi, sitou lè nou gen pwoblèm avèk mesye yo, nou fache avèk yo, mesye yo gen pwoblèm, nou gon zanmi k ap di, ah mwen menm, m pa t ap fè manje, mwen menm, e pa mwen ki t ap fè manje, li pa gen esklav. Ok! Ma chérie, m la pou m di w, pa okipe zanmi w nan paske reyalite zanmi w nan ak reyalite pa w se de bagay diferan. Ou pa konn kòman zanmi w nan ap viv nan kay. E sa fè anpil fwa, anpil nan nou, nan sister mwen yo, nou gen pwoblèm. Poutèt kisa? Paske nou plede tande lòt moun e pandansetan nou pa konn kòman lòt moun nan li menm l ap viv. So, fè manje bay nèg nou. Lè w fache avè l, toujou ranje kouvè, mete manje a sou tab la. Li vle manje l, li manje l, li pa vle manje l, a fèk gade l. So, ou te fè manje. Fè manje bay nèg nou. Ok? Pa okipe w pil fanm isit k ap di nou konsa ke e nan New York w ap viv, blabla. Fè manje bay nèg ou. Ok? Twazyèm bagay lan se sèks. Mezanmi, anpil fanm ayisyèn pa vle fè sèks, pa vle pran mitrayèt la, pa vle pran bout berejèn nan nan men mari nou. Mezanmi, se pou sa nou marye. Se pou nèg la ka enjoy li menm jan ou menm ou enjoy ou tou. So, mezanmi, fò nou fè sèks, mezanmi. E fè sèks la li pil fason ke nou ka fè l, se pa sèlman kouche sou do, kouche sou kabann nan, blayite kò nou, gen anpil lòt bagay ke w ka fè. Gon lòt videyo k ap vin sou sa, nou p ap pale de sa kounye an. Mezanmi, men fò w fè sèks avèk mari w, bay nèg ou satisfaksyon. Gen anpil nan nou, nou gen timoun nan, mesye ap gade jan n ap karese timoun nan, epi nou p ap karese nèg nou, nou p ap pase men sou yo, nou p ap di yo ke nou renmen yo. Mezanmi medam, fè sèks avèk nèg nou. Dènye bagay lan se peace of mind. Yon gason, li renmen peace of mind pou l viv byen. Li pa vle pou l vin lakay li pou jwenn kay la sal, sansi sal, ou nan telefòn, w ap kakayikan avèk tout lòt zanmi w nan tout kalite zen ki genyen, pandansetan kay ou sal, manje pa fèt, epi ou pale anpil. Depi nan pòt la l parèt, ou tonbe pale anpil, tonbe joure, tonbe di betiz, tonbe pale anpil nan tèt li. Olye ou bay nèg ou peace of mind. Lè yon gason antre nan kay, lè l pase tout jounen an l ap travay, I don't care kote l ta ale, kote l vini, lè nèg la vini, ou pa plede pale. Ou di l bonjou oubyen bonswa, epi ou kite l ale, l al benyen, l al, li vini, li pran yon bon tan, yon 30 minit, li fin repoze li, se kounya la, lè l fin repoze l, kounya ou ka pale avè l, ou ka di l sa w gen pou di l lan. Men pa tann kou l parèt nan pòt lan, se lè sa w gentan ap di, ah, ou tonbe joure, ou tonbe di tout sa w te gen pou di, ou tonbe pale anpil. Non, gason pa renmen sa, e sa fè anpil nan nou, nèg nou pa antre nan kay yo, nan kay la le pli souvan, paske nou pale twòp, nou nag, nou pale anpil, nou pale anpil, nou nag so much, nèg yo pap rantre nan kay, y al chita lòt kote y al zanmi, oubyen la y al kay lòt ti fanm, y al pase tan, paske nou nag too much. Ebyen, se ti mesaj sa m te gen pou nou, lè w marye, oubyen w fiyanse, oubyen w ap viv avèk yon nèg, ou gen yon nèg k ap viv avè w nan kay, se 4 bagay sa yo pou w mete, toujou mete nan tèt ou pou w ka viv yon vi pezib. 1, se respekte nèg ou. 2, se ba l manje. 3, se fè sèks avè l. Katriyèm, se ba l peace of mind. So, m swete ke ti konsèy sa yo te ka ede w. Ebyen, si nou bezwen plis, nou ka tcheke m sou Facebook, sou WhatsApp. Mwen rele Daphné Libérus. Mèsi anpil e a la pwochèn. Ciao.